Salut tout moun, kijan nou ye? Bon vandredi swa tout moun. M nan kazino a la, m chita m ap manje. M pa avèk mari m paske mari m pa renmen kazino. Menm lè se pa jwe l ap jwe, li pa renmen rantre nan kazino, li di sa se bay dyab li ye. So m oblije vini pou kont mwen. M vin manje. Ou konprann? M grangou, m kondwi 20 minit pou m manje. M gen ti salad mwen. Epi, sorry. M ap manje salad, french fries, tout sa k pa bon pou mwen yo m ap manje la. Ou konprann? M espere nou pase yon bon sware nan non Jezi. M t ap gade sou Facebook la, m wè pa gen anpil trafik, vle di pa gen anpil moun k ap pale anpil. Li bon konsa wi. Yo t ap pale bagay pozitif. M t ap gade yon post kote Monis Aubrize, li te poste tout fanm sipoze kore fanm. Wi nou tout sipoze kore lòt. Ou konprann? Se nou menm Ayisyèn sèlman ki pa kòmsi gen bak lòt. Lòt nasyon toujou gen bak lòt fi parèy yo. Nou menm nou bezwen chanje, ou konprann? Li lè pou nou chanje, pase li pap bon pou nou menm. Tout pwoblèm yon fanm se pwoblèm tout fanm. Men gen moun ki gen yon bann fi sou Facebook ki pa konprann sa, hein. Ki pa bon menm menm. Antoulèka, m pa vin pale anpil. M ap enjoy mwen la, m di m ap fè yon ti foto, yon ti video pou memory mwen menm. Ou konprann? M nan lounge kote, nan lounge kote m ye a, se kote moun ki seven stars, diamond. M pa bezwen di pou kisa m ye, paske m jwe anpil. Sa fè wont. Talè konsa m pral stop vini nan casino a jwe. Antoulèka, hello, se Queen Esther, kijan nou ye? Bye bye.